Mwen sou konn chan sa, e tande, ki se 198 an fransè, Chan Esperans, ki di, Que faut-il faire quand l'adversaire? Que faut-il faire quand l'adversaire se dresse soudain devant mes pas, lançant ses flèches, ouvrant des brèches, m'entraînant où je ne voudrais pas? Dis tout à Jésus, dis tout à Jésus, tu ne peux porter cet fardeau. Dis tout à Jésus, dis tout à Jésus, c'est lui qui donne le vrai repos. Amen. Ebyen nou pral priye le Seyè. E paske Bondye nou an gran, pa gen anyen li pa kapab pa fè. Donk tout bagay posib avèk Seyè nou an. An nou priye ansanm. Seyè Dye damou, nou di mèsi, nou fè glwa pou ou menm. Adorasyon de louwanj menm sè merite. Mèsi paske an Jezi Kris ou ban nou lavi pa janm fini an. Mèsi Seyè Dye damou paske ou ban nou souf de vi, n ap respire papa cheri. Mèsi wa de wa paske m ka nan plas sa nan lè sa pou m fè priyè sa nan mezon sèvitè a papa cheri. Ebyen Seyè Dye damou, rezon ki fè m vin la ou konn tout bagay deja wa de wa. Ebyen nan mi sa chè Seyè Dye, men sèvitè a mwen prezante e devan w papa cheri, ou konnen lavi li, ou konnen sa ke l ap tann nan men w, ou konnen sa ke fanmi an ap tann nan men w, ou konnen ki entèvansyon alò li bezwen pou fè atravè lavi papa cheri, nan nou tanpri nan gras ou Seyè, fè yon entèvansyon, fè yon touch espesyal atravè lavi sèvitè sa, selon ta volonte, car nou konnen ke tout est possible à celui qui croit. Et Seigneur Dieu, pawòl ou menm anseye ke la foi est une ferme assurance des choses qu'on espère, une démonstration de celles qu'on ne voit pas. Oh Seyè, nou konnen pa gen anyen ki enposib avèk ou menm. E Seigneur Dieu d'amour, pawòl ou anseye nou en disant, ne vous inquiétez de rien, mais en toutes choses, faites connaître vos besoins à Dieu par des prières et des supplications avec des actes de grâce. Tanpri, chè Seyè Dye, tanpri Wa dè wa, ou konn fè gras, ou konn fè wout deja. Tanpri Seyè, kase chenn, woule wòch, ouvri pòt atravè lavi sèvitè sa ki nan yon difikilte, ki nan yon pwoblèm Wa dè wa, ki bezwen èd ou, ki bezwen sipò Wa dè wa, aji pou li, fè entèvansyon Wa dè wa, paske pa gen anyen ki enposib avèk ou menm. Papa cheri, nou konte sou ou nan men w, nou met madanm li osi. Ou va touche madanm sa a. Ou va touche sèvitè a. E ou va beni yo de tout sòt de benediksyon an Jezi Kris. Amèn. Bondye beni w sèvitè. Rete fè Bondye konfyans e ke Bondye menm li ap aji. Donk, m ap tèlman kite nou. Konnen m lòt kote m ap pase priyè. Donk m ap oblije ale. Dakò. Ke Bondye beni w, rete avèk Senyè a. Epi ou pa bezwen soti non. Ou mèt repoze w, repoze w. E m tou deja m prale. Dakò Senyè. Ay, mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Mèsi Bondye pou sèvitè ou. Mezanmi, tout moun ale kite m nan kay la. Sèl mwen ak Bondye ki rete a bebe. Wouyy, Jezi Kri. Ban m li kèk som non. Sè Dey? Oh, oh, antre non madanm. Mezanmi, ki mirak! Chita, Bonjou. Kòman w ye la? Kòman fanmi yo ye? Mesye a anfòm? Jezi, gras a Dye. Kòman w ye menm? Nou byen, gras a Dye. Ki mirak? M pa t lan la, bebe ap ponpe. M te di sa, m te dat ou ban m adrès la, ou pa janm vin nan kay la. Dat Jo ale, ou konnen m chanje kay, ou pa janm vini. Ah, Jo te la. Kòman ou ye menm, sè m? Enben, ak Jezi n ap fè efò, ou konnen. Chagren, nou sonje moun yo. Pa bezwen di m kòman yo ye, ou pale avèk yo? M pale avèk yo, yo anfòm gras a Dye. Ok. Yo anfòm wi. Ok. Ou pap bwè anyen? M ap ban m yon ti dlo. Enben ok. Tann, m tann ou la tann pou ou. Se kiyès? Pè plis, pè plis. Oh, antre non frè pa m, antre non. Frè pa m, wi. Kòman nèg ye la? Frè D. Chita, chita, chita non frè pa m. Oh, mwen chita. Chita, frè pa m. Sa k ap fèt la? E bon, konnen nou la. Kote madanm nan? Monchè, ou pa kontan wè l deyò? Kounya l soti achte bagay deyò a wi. Oh, bagay, chak ap nan kay la banm kabann nan non. Monchè. Mesye, ou konnen fi tou gon bagay pou yo regle. Ou konn bagay yo. Chaje la. Ah, monchè, mwen vizaj chanje apa. Bon, ou konnen vizaj la chanje wi. Ah. Dieu est grand. Dieu est grand. Mwen di sa fò, Dieu est grand. Ok, men sa fè vizaj chanje konsa. Bon, ou konnen frè pa m, monchè, vizaj la chanje la, ban m ap di w sa, se pa pwoblèm ou konnen nou te pale a. Se pa sou sa ki gentan rezoud non. Men m kwè. M gentan santi yon bagay ke Bondye gentan pral ranje pou mwen. Alelouya. Bondye gentan pral chanje pou mwen. Ou gon esperans an Dye. Wouch. Frè pa m, lè ou gen lafwa, ou gen lesperans. Yes. Sa vrèman enpòtan menn. Paske pawòl la di konsa depi ou gen lafwa, depi ou gen konfyans nan Bondye, tout sa ki enposib va vin posib. Egzakteman sa. Ooh, frè pa m, monchè, ou fin fè priyè a pou mwen la epi nan aswè lè m kouche, m santi m gon lòt vizyon k vin devan m, gon lòt fòs ki antre sou mwen. Se sa lafwa, hein. M kontan, m kontan frè pa m pou ankourajman ou te fè pou mwen an. Donk se sa labib mande. Donk labib mande ke se pou youn ankouraje lòt. Monchè frè pa m, m kontan anpil. Sa vle di ke bagay la poko la non men ou wè l de lwen. Egzakteman. Pa lafwa. Wi. Wi, egzakteman. Sa vin koz bagay la m gon lajwa sou kè m. Egzakteman. Monchè m kontan sa, paske nou lè kretyen pa dwe ap tris, nou pa dwe ap batè pwoblèm pou bagay isiba. Egzakteman. Egzakteman sa sèvitè. Monchè, wè, wè. Ou vin an pa ou fon ti dlo non, pou ti dlo. Monchè, avè m pa prè non, avè sa m ap si. Ah, avè ba yo. Ay, ay, ay. Bon, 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 anpil dlo wi la. Ah, bon, frè pa m. Ah, ok, mèsi anpil, sèvitè. Pa gen pwoblèm non, frè pa m. Donk, Labib di, nenpòt moun ki ba yon sèvitè l yon vè dlo, moun sa beni. Ah, moun sa beni. Gras a Dye. Donk, se yon gwo jès moun nan fè anvè yon sèvitè de Dye. Ok, sèvitè pa m. Donk, ou konnen tout bagay n ap bwè, fò n priye osi. Seyè, nou di w mèsi pou dlo ke w ban nou pou nou bwè. Nan non tanpri nan gras ou, ou va beni nou souple. O non de Jezi Kris. Amen. Ay, ay, ay. M pa bwè tout non. Eh wi. Ah, ou pa bwè tout, se enpòtan. Paske te kite goute a la. Petèt ou konnen ou ta pran ankò, ou pa pran ankò. Non, non, bon, bon. Se enpòtan sa, frè pa m. Ah, monchè. Ou konnen nou pale ti koze wi. Nou konnen lè pou nou priye, nou priye. Egzakteman. Lè pou pale de Bib, nou pale de Bib. Yes. Men lè pou pale de lòt ti bagay, lòt ti bagay afè pa nou, nou pale. Yes. Wè. Monchè, m vin la, tout an kouran. M pa tèlman rete. Wi, wi. M pa tèlman rete. Wi. Bon, ou konnen, m byen kontan m pa la tou. Paske ou konnen gen bagay n ap pale, mal, fi pa dwe tande. Ou konnen fi a, kòman fi ye. Ok. Ou konprann? Yeah. Èske ou konnen sè Douli? Oh, wi, m toujou wè sèvant la legliz la. Ah, jan w ap di m nan, ou sanble w gen je pou li, wi. Men, kòman w wè l menm? Kòman w wè l? Monchè, li bon, li bon, frè. Hein? Li bon, m ankouraje w mèt enterese. Men, èske w si ke pandan w gen zye pou li sa Bondye aksepte? Èske ou gentan met sa devan Bondye? Sa Bondye di w? Bon, monchè, sètènman, sè Douli, se yon sè ke m ap swiv de prè. Mwen se yon bon timoun. E mwen se yon sèvant tou. E ou konnen, anpil fwa nan zye pa nou, nou konn wè, men Bondye mwen, m wè pi lwen. Ou konprann? Men frè pa mwen, a plizyè repriz m priye sou dosye a, e pa pou m di bagay pasyon non, men m santi gon leman, ou wè sa m di w non, ki ap lemante mwen avèk sè Douli. Donk sa vle di ke se pa pou di yon bagay konsa konsa. Donk lanmou ke m resanti pou sè Douli an, se yon lanmou ki vin de Dye. Ok. Mwen tou wè sa mwen, sèvitè. M konprann mwen sa, m konprann sa papa. M konprann papa mwen. Wè, kidonk, dans ce sens, m ta renmen rive sou sèvant lan. Sa w panse? Monchè frè Cliff, m ka di w sa, paske mwen menm, mwen deja marye. Jan w santi pou sè Douli a, konsa m te santi pou madanm mwen tou lè m te fèt wè l legliz la, e legliz la m te wè l osi. Legliz la m te wè l, kòm m pa t ko pale avè w sou sa tou. Konprann? Legliz la m wè madanm mwen osi. Epi, depi lè m wè li, m santi m gentan gon bagay anndan m k ap pouse m. Lè m kontakte Bondye, epi Bondye m vin wè yon lòt vizyon, m di oke, m di sa se moun pa m nan. Sou li Bondye fè m jwenn. Si w wè w Bondye pou sèvant, pou sè Douli. Ou mèt ankouraje. Paske m swiv sèvant la, m wè l se yon moun ki kenbe pye Bondye. Egzakteman sa. M wè l kenbe pye Bondye. Se yon sèvant. Se sa ki enpòtan. Ok. Paske pou nou de ansanm, yon sèvitè Bondye pran yon sè, fò l se yon sèvant de Dye osi. Egzakteman sa. Men m swiv sa nan li menm, si w kenbe men l, ou menm avè l ap ka fè wout. Alelouya, alelouya. Wi. Sa bon? Li bon, wi. Mwen kontan wè w, wi. Ou pa bezwen di m, sè m. M byen kontan wè w tou. Depi avan yè m ap plenyen. M kontan wè w anpil. M kontan wè w tou, wi, chè Oscar. Mwen desann sède, ou pa janm vini. Ebyen, e mwen m kase kòd la jodi a. Ah wi, kòd la kase. Ti kay la byen bèl tou, wi. Ebyen, ou konnen, gras Bondye. M di konsa, Malgre m pou kò m, wi. Kounye a bebe ap jwe. Wi, l ap konte. Lè w pale a moun yo salye yo pou mwen. M ap fè sa, wi. Salye Jo pou mwen. Wi, avan m t ap pale avè l. Ou konnen chak jou l ap pele nwi m pou m ba l nouvèl bebe l tou, mande m pou ou, wi. M te di l m pa janm wè w paske w potko janm vin nan kay la. Tèt chaje sè mwen. Men ou konnen nou la ak Jezi. Nou sonje moun yo men nou. Kòman yo di w pakou yo ye menm? Bon, ou konnen yo pran, yo te pran kèk ti reta nan wout lan men kanmenm yo rive. Ou konnen wout la gen kote k frajil, gen kote ki yo pase alèz men kanmenm yo rive. Nou beni non Bondye. Wi, nou di Bondye mèsi pou sa wi. Ou fini? M byen kontan wè w, adrès la Mwen menm tou wi. M kontan anpil sè mwen. Mwen ale, m pap rete. Enben m kontan wè w wi. Mwen salye mesye a pou mwen tande. Dakò sè m cheri. Dakò cheri m. Ok. Kontan m kontan wè w sè m. Aprè sa pa lage m long konsa ankò non. Kounye a m fin konn kay la. Ok cheri m nan. Bòn fen daprè midi. Dakò. Monchè, nan vi sa la, nan mond sa nou te ka viv la la, yon nèg pa bezwen sèlman yon bèl fanm. Paske anpil fwa, alò, gon seri medam yo bèl deyò men anndan yo pa twò fin bon. Egzakteman. Donk, non sèlman ou bezwen yon fi ki non sèlman bèl deyò, men fò anndan l bon tou. Fò anndan l bon. Ou konprann paske gen de fi w al pran, w al ranmase papa. Eh! Monchè, ap kouche avèk chay wi. Pwoblèm wi sèvitè. E sa fè m priye anpil sou sa tou. E mwen se yon bèl timoun. Alò m pa menm pa pase bèl sèlman non. Men mwen menm si li gen bon anndan. Li gen bon anndan. Monchè, m di Bondye mèsi paske mwen sèvant sa Bondye ban mwen kòm madanm mwen an. Dèfwa lè m santi m vle dekouraje se li menm ki ankouraje m. E li k ankouraje mwen. Wi sèvant, sèvant sa, se li k ankouraje m dèfwa lè m te vin dekouraje wi. E sa fè m santi m kontan Bondye te mete l nan mwen menm. Bondye te mete l sou wout mwen. Konprann? Santi m kontan. Amèn, amèn. Paske sitou konnen kounye a m poko gen timoun. Chak fwa m vle sonje ak sa m panse, li ban m yon mo. Alelouya. Ou pa ka febli konsa non cheri. Alelouya. Ankouraje m, m santi m kontan. Sa fè m byen kontan. Mèsi pou sèvant ou ban mwen an. Alelouya. Wi. N ap fè Bondye konfyans. Bondye ap ba nou l. Nan lè a Bondye ap ba nou l. Ok, wi, m kwè sa. Mwen menm, kanta sè Douli, fò m gen l kanmenm, sèvitè. Si Bondye vle. Alelouya. Men, avan m ale, pwoblèm m genyen la, se ke papa l, m aprann papa l jalou anpil. Misye vrèman yon nèg ki, ou ta di, ou wè karaktè misye, ou ta karaktè misye sèlman ou ta kouri. Men, m gon lòt frè legliz la, ou konnen lòt frè a, frè Sidèl? Ok, mwen konn frè a. Wè, li di konsa, m pa bezwen pè paran, se rive sou fi a. Ou konprann? Men konsa pa dwe, se rive sou fi a. E m ap pran kouraj, m ap granmoun sou mwen m ka rive sou li. Ou konprann? Konsa pou fè. Bon, se men mwen poko mare papa, mwen poko mare, si m koute w la, papa, papa. Monchè, ke m pa tande, m pral kot sè nou li a la, m ka met granmoun sou li. Ok, ebyen frè pa m, degaje w pou wè non frè pa m. Ebyen ok. M kontan wè w wi, m kontan ti pale a. Dakò, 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 ke Bondye avè w. Ebyen ok, tchaw, tchaw, tchaw. Chérie? Chérie? Oh, Jésus. Oh, mèsi Senyè. Chérie? Chérie, ou vini? Vini chérie. Kòman jounen pase la menm chérie? Ah, trè byen, gras a Dye, e pou ou? Kòman sa ye pou ou? Gras a Dye, ou konnen. Kòman jounen travay la te ye? Bon, trè byen chérie, jan m te di w la wi, m te sòti a epi m te tou travay wi. M te gran tout bagay se Bondye. Bondye fidèl. Wi. M te gentan byen anvi wè w. Ou konnen jan sa cheri. Chita non cheri, chita kot mwen chita. Ay, mwen se t ap vin fè ti chita la pito wi. M pa pi alèz. Ebyen ok cheri, pa gen pwoblèm. Pase kò a byen fè m nan vre, m ta vin chita sou kanape a nan mize kò nou. Ay, ay Jezi. Kòman travay la te ye? Bon gras a Dye trè byen cheri, ou konnen fò nou travay. Depi lè w te di m konsa ou ka tou ret travay la, m pa wè w, m tou wè w ret travay, Bondye fidèl, m byen kontan. Amèn, amèn wi konsa cheri bon kounya map tann pitit la m kwè nan Bondye Bondye ap fèm kado pitit. M kwè l tou, m kwè l tou, byen ke w konnen dèfwa m konn santi m byen tris lè m ta renmen ap gade bebe m, m wè m poko ka jwenn li men m kwè Bondye ap ba nou. Non cheri, pa bezwen fatige w cheri, e Bondye gran, e Bondye k bay pitit, ou pa bezwen enkyete w, Bondye k bay pitit. Bondye ap ba nou, Bondye ap ba nou. Se konsa sa ye cheri pam. M kontan sa, ou ankouraje m, ou ban m fòs paske ou pa janm febli. M kontan sa ban m fòs pou m kenbe. E nou youn ki pou bay lòt fòs, si nou toulède fèb ansanm li pap bon. Egzakteman cheri, mwen renmen sa, mwen renmen sa nan ou, mwen renmen sa anpil nan ou cheri pam. Sa byen wi. Anben cheri, m gen bon nan pale wi men fè w ti rantre dezabiye w apre pou w benyen pou w vin manje. Ah cheri m pa vle manje non, pou wè se vant la. Oh! M gen tan m pral met rad sou mwen. Ou tou plen vant ou nan travay la. Enben m pa t menm te bezwen fè manje se. Pi tache w an nou fè ti labouyi pou n soupe dakò pa enkyete w cheri m pral met rad sou mwen. Enben ok. Jezi papa, chalè. Ki mirak mwen wè legliz sa? Mwen ou pa konnen, m te di w depi feyton fini m ap vini kase kòd la. Ah ebyen m byen kontan sa wi. M ta byen kontan ou toujou vini. Antoulèka, mwen wè ti figi w tris, sa k pase menm? Ah Se te yon bèl okazyon m t ap tann pou m te jwenn pou m te ka pale ansanm avè w de sa. Bondye pou mwen te kite sa. Depi semèn pase pitit mwen gon tristès pitit mwen k ap kale m pa ti bagay. Pale avè m non, sa w genyen? Konn jodi a dènye jou m ap wè. Kòman sa? Paske manman m vini a yon kesyon bagay pou nou al mizik, bagay sa yo. Se rezon sa tou ki fè m te pwofite okazyon an pou m te vin legliz la, pou m te vin adore avè l yon dènyè fwa. M panse nan semèn nan la m ka kite isi an. Woy pitit sa w di m la oh oh Jo ale kounya w prale tou. Mwen m pa ka di non, m pa ka di paske ou konnen manman. Oh nap kite m pou kont mwen? Non se pa pou kont ou, nap toujou pale, bon m gen nimewo w, gen nimewo m, nap toujou pale, se pa sa k chanje nap di. Antoulèka m kontan sa, m swete w al avèk Jezi, pi bon te jwe nan wout lan, jiskaske w rive, fò m swete w bon vwayaj, yon dènyè. an plas. Madanm malere. Si m ap fè l ap tou fè.